darkness, in a sea of the dying and shameless. A sea of the aimless, I don't wanna be one of the nameless. I'ma wake up with the mindset that one day I'm gonna make it. And I don't think I'll be fine if I don't break my limitations. Don't try to stop me, I exist to write my own story. I'll make a decision if I want some peace or if I want the glory, yeah. Don't want a life that is complacent or possibly boring. I just want a life that is worth every day exploring, ah. My whole life I just wanted someone who would notice me. Li la. Yeah. M pral vizite nouvo studio a la. Ki an konstriksyon. An konstriksyon. Talè konsa l pral fini, monchè. Yeah. Talè konsa l pral fini. Ebyen, ok. Epi le Michel ap ban m yon tour. Yes. Nou prale. La, se te ansyen espas, li te yon biwo. Kounye a la, l ap transfòme lan studio. Hey, ou gentan wè, ou gentan wè bagay yo ap vanse wi la. Yeah, yeah, se mèg k ap travay, mèg studio k ap travay pou mwen, Max Ferlor. Li se wa nan domèn nan. Monchè, m te vizite yon premye espas, nèg yo mete m deyò ladan l. Kite n kòmanse anrejistre, m pral di nou ki kote m ye la. Gen yon nèg ki rele Le Michel ki kontakte m pou n wè kòman n kapab transfòme biwo l genyen nan espas radyo televizyon Karayib la an yon studio. So, depi Le Michel rele, Le Spa oblije reponn. Ye, ye, ye. Donk, nou la, jodi a la, nou pral gade kòman n kapab fè yon behind the scenes de kòman ke nou pral petèt transfòme espas sa ansanm. Kareman, m poko konn kilè videyo sa ap soti, se tout yon pwosesis. Donk, sa se premye jounen an, jodi a nou 11 jen, se sa? 12. Nou 12? Ok, nou 12 jen, epi nou pral gade ansanm. M panse tout moun konn Le Michel deja. Yes, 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 anfòm, anfòm, anfòm. Se pa, m kontan ke w la, e m gade videyo yo, m gade vlog yo, e m te di ou se pi bon moun lè m gade set ou an, m te bezwen yon espas konsa pou m travay, e paske Voix d'Espoir, nou fè retwouvay, nou fè rekoneksyon avèk fanmi, fanmi biyolojik e adopte. Donk nou toujou nan yon lojik de pwodiksyon, pwodiksyon. Donk, anplis, kòmsi m pa t vle yon biwo klasik, m vle yon biwo studio. E se sa Spa pral fè. Yes, sa nou pral fè. M bezwen ka pwodui yon seri de kapsil oubyen yon seri de show, pa egzanp, si m ap resevwa yon moun ki adopte aletranje. Ok, resevwa yon moun Zoom. Zoom, yeah. Sou Zoom. Kisa w ap bezwen kapte? W ap bezwen kapte moun nan k ap pale. Yeah. W ap bezwen pran son an. M ap bezwen pran son an, m ap bezwen pran imaj la tou. W ap bezwen pran imaj la tou. Yeah, yeah. Moun adopte aletranje. Òdinèman, m konn itilize iPad lan pou m fè, oubyen telefòn pou m ka fè apèl sou Skype, pa egzanp. Men si w bezwen itilize la pou w bezwen pi bon kalite imaj, gen teknik pou pran l atravè. Gen teknik pou, ok, ok. Pa egzanp, mwen lè m ap itilize Zoom, se telefòn mwen m itilize kòm kamera. Si w bezwen l konsa, sa ka mande w bezwen nenpòt 2 kamera. Nan ki sans? Yonn pou pran imaj, parèt la parèt pi klè, epi yonn petèt pou filme tout espas la. M ta byen reve gen yon gwo espas konsa m fè yon studio. Sa nou gen nan tèt nou la a, e Michel bay anpil bèl ide, se ta itilize espas ke n ap gade la nan mitan la, debarase espas ki nan mitan an la, epi fè yon espas, met liv yo yon lòt kote, epi fè espas la pi pèsonalize pou Michel kapab fè plato nòmalman. Epi, dezyèmman, se itilize espas sa pou n kapab fè mete retwouvay yo ansanm avèk fanmi yo, mete tout yon nan èl sa ke n ap gade la, mete tout yon sofa ladan l, ok, pou èl sa, epi Michel kapab chita kote w wè foto l plase a la, genlè plas li gentan la, foto a, epi fanmi yo ki vin fè retwouvay yo chita anfas vè ke n ap gade la, petèt ke yo pral bouche, epi n kapab gen yon biwo la. Jan biwo sa ye la pap gwo menm jan ansanm avèk sa. Michel la pap ap itilize l kòm biwo pou l chita, pou l fè travay li antanke gwo bòs, gwo CEO Voix d'Espoir. Li kapab resevwa moun tou. Epi, se sa wi. Epi petèt la menm nou kapab jwenn yon lòt dekò. Chaje. Chaje. Chak kwen se yon dekò. Gen anpil bagay espas sa ka fè. Espas sa ka menm jwenn yon kote pou fè yon lòt studio. Yon lòt studio. La a se yon kwen ankò. M gentan ap viv mwen ki chita sou plato epi k ap fè retwouvay e sa pwomèt, sa pwomèt. Donk nou gen plizyè kwen, 1, 2, 3, kwen ki gen ke m ka itilize. Jan m di w la, mwen m vrèman bezwen yon biwo studio, yon biwo studio. N ap ka sèvi non sèlman pou resevwa paran yo, n ap ka itilize l tou pou nou fè retwouvay, pèmèt paran yo ka rakonte istwa yo, moun ki adopte yo tou, menm si yo aletranje. E m panse anpil pwodiksyon, anpil pwodiksyon ap tann nou. Kounye a la, sa nou pral defini la, 1, 2, 3. Ki aksyon ke nou pral fè pou nou, m pa konnen nan 2 semèn, nan 3 semèn, 4 semèn. Non, m pa kwè l ap pran tout tan sa. Pou nou fè studio a vin yon reyalite. Anviwon 9 mwa aprè, nou pral gade kisa, kòman bagay yo ap avanse, gen anpil update ke Michel ban mwen. Anfèt, se paske Michel di m gen anpil, anpil, anpil update. Bon, 9 mwa aprè, vrèman gen anpil update. Nou pral gade, nou pral nan Radio Caraïbes kounye a la, m pral gade kòman studio a ap vanse. Kote Max? Sa fè lontan m te gen m te ba Michel yon mayo. Wi, ofisyèlman, remiz ofisyèl. Nou pa fè diskou. M sonje m te gen premye tankou sa ki sou ou a. Egzakteman. M te gen premye sa, men lontan m te bezwen, m te bezwen genyen sa menn. Ah monchè, sa se bon spa orijinal la. Sa e premium nan. Premium, premium. Bon bagay. Bizaman, m sot gade footage ke m te vini dènyèman an avè mayo sa m te vini. Yo ka panse menm jou a. Menm mayo a, menm jou a. Sèlman nan lòt espas. E poutan nou nan nenpòt 9 mwa ya. 9 mwa, egzakteman, sa fè lontan. Vwa Lespwa, nou te, anfèt, nou te nan yon premye biwo anba toujou nan Radyo Karayib. Sa ke yo vin mete yon lòt studio ladan. Spa ap montre nou sa ki vin pase. Bon, premye imaj yo, e kounye a kijan espas la vin transfòme. Nèg yo vrèman transfòme espas la, ekstraòdinè. Gon lòt radyo ki ladan ki se Euro Inter ki nan espas la. Bèl bagay nèt wi. Kounye a la, n ap avanse, m panse disi 2 semèn, donk n ap gentan ok ansanm avèk espas. Sa vle di fò m tounen la ankò wi. Byen si fò w retounen. Ayayay. Ya, sa m pral fè nan espas sa, se ke m pa t bezwen yon biwo klasik. M vrèman bezwen espas kote ke Voix d'Espoir ka akeyi fanmi biyolojik yo, lè n ap fè retwouvay tou jwenn yon kote ki pi atreyan pou nou ka resevwa retwouvay yo epi vin kreye tou kontni avèk baz de done ke nou genyen an, piske lane dènyè nou te anrejistre près d'un millier de familles, bon, baz de done ki kontinye ap grandi. La nou vrèman vle envite paran yo vini e ke yo kapab rakonte istwa timoun yo. Paske gen anpil paran ki gen anpil bagay pou yo di, e la l pral yon kontni ke nou pral kreye yo pral inik e orijinal, kote ke se sèlman nou menm k ap gen modèl kontni sa yo. Sa nou pral fè nan espas sa tou, se ouvrir le champ pou moun ki ap chèche moun. Sètadi ke yon moun ki gen yon moun ke l pèdi lontan, ki vle, li vle pase yon mesaj pou l jwenn li. Donk, m panse ke nou pral gen yon. Pa fòseman pitit? Wi, wi, wi. Nenpòt moun? Nenpòt moun, yeah. Ok, enteresan. Yon moun ou pèdi de vi, yon moun ou vle fè yon konfesyon, tout sa ki gen rapò avèk fanmi. Donk, m panse ke nou pral itilize espas sa pou nou kapab fè sa. Finalman, se retwouvay an jeneral. Retwouvay an jeneral, wè. Enteresan. Rekoneksyon, retwouvay. Wè, se sa enpòtan. Yeah, se sa Voix d'Espoir pral ye. Yon ti chita konsa la, epi bon, ou pa wè? Bon, wi la. Ou vire jan w vle. M gentan imajine sa k ap gen nan do m la. Wi, sa la se yon bookshelf, yon bibliyotèk. Y ap tou met. Y ap mete. Y ap met liv anndan sa. Egzakteman. Waw. Liv, limyè. La, ya. Kot nèg sa yo jwenn enspirasyon mesye? Monchè, se gwo koze wi. Trè byento la, ou kapab vini nan espas radyo televizyon Karayib, pral vin nan studio Voix d'Espoir la. Donk deja m mande yo kòmanse al subscribe sou chèn YouTube Voix d'Espoir la. Nou gen Voix d'Espoir ki sou YouTube. Ale, gen kontni k kòmanse vini sou li, travay nou te kòmanse fè yo, retwouvay, rechèch. Men aprè, nou pral pwodui nan yon lòt nivo. M panse m ap bay moun yo randevou nan yon ti tan ki pa twò long, yon fwa ke set la fini, studio a fini, Donk nou pral bay moun yo ki lè n ap lanse premye epizòd oubyen premyè sezon. E randevou avèk Voix d'Espoir, donk pou ki gen rapò avèk moun k ap chèche moun, retwouvay, tout sa jan m te abitye fè l deja. Mwen menm m pa ka ret tann pou m vin fè yon videyo nan studio a lè l fini. Paske la, m ap fè videyo lè studio a poko fini. Nou te anba. Yo voye nou anlè. Anlè, wi. Sof ke lè bagay sa fini, fò se mwen menm ki fè premye videyo. Se ou menm k ap fè l, ou menm k ap fè l. Bon bagay. Avan li inogire. Ebyen ok Michel, mèsi paske w te resevwa m nan espas la. M konnen m ka tounen ankò. Yes. E nou gen pou n travay tou ansanm, donk se espas ou. Di moun yo ret branche, mèsi paske n ap swiv Spa e anpil nouvèl ap vini. Rete branche, al follow, al follow bon, al follow Michel Joseph, tout moun follow Michel Joseph. Wi, anpil moun, anpil. Sof ke moun k ap marye yo poko konnen ke yo dwe follow Michel Joseph. Wi, wi, moun k ap marye yo. K ap marye an 2025, deja kòmanse ban nou dat la. So, si w bezwen MC pou maryaj ou a nenpòt ki lòt evènman tou, kontakte Michel Joseph. Chapo yo anpil. Pito nou kanpe videyo a la paske l ap twò long. N ap pran jounen ap pale de chapo. Bye bye tout moun. Si n te renmen videyo sa, pa bliye bay yon like epi abòne a Voix d'Espoir sou YouTube, abòne a chanèl mwen an tou pou n kapab jwenn plis kontni paske gon lòt videyo ke nou pral poste tou kòman studio ap konstwi. Abòne epi n ap wè nan yon lòt videyo. Ciao! Bye bye.